Bonswa tout moun kòman nou ye? Anpil moun mande m Jonas kisa anbasad la di, anbasad Brezil la an Ayiti pou moun ki gen viza ekspire yo. Nan moman sa nou toujou di ke poko gon enfòmasyon ofisyèl de kisa yap fè pou moun sa yo. Gen plizyè moun ki toujou ap kesyone n fè yon videyo dènyèman, malgre nou di sa nan menm videyo a gen moun ki kòmante anba menm videyo an ki poze kesyon ke nou reponn nan videyo a. Ebyen gen yon zanmi ki te chwazi ekri anbasad lan, n ap pwofite di l mèsi le fèt ke l te pataje repons li jwenn nan ansanm avèk nou. Ann gade ansanm repons ke anbasad lan te ba li. Premyèman, anbasad Brezil lan ann Ayiti jiskaprezan li fèmen. N ap gade nan imel lan, yo pa anonse kilè y ap ouvri, yo di li fèmen jiska nouvèl òd. Li ka ouvri semèn pwochèn, li ka ouvri nenpòt lòt mwa tou. Fò n pa bliye ke se nan moman n ap pale an kounye a la ke kriz kowonaviris lan li an dezakselerasyon Brezil. Sa vle di jan ke kontaminasyon an t ap avanse Brezil lan, malgre nimewo yo wo, men li an dezakselerasyon nan moman. Se sa ki fè nou panse ke pa twò lontan, Ministè Afè Etranjè Brezil pral otorize anbasad yo pou yo reouvè e rekòmanse bay tout sèvis ke yo te konn bay avan yo. Ann gade pati sa ki sikile an ble an ki sa l di. Anbasad lan di ke pwosedi ke yo pral swiv pou viza ke yo te bay ant mwa janvye e mwad mas ki te gentan ekspire avan ke yon moun te vwayaje, yo toujou ap evalye l. Sa vle di kisa? Se pa ke yo bliye w, yo pa konnen ke gon kantite moun ki te gen viza a ki pa gentan vwayaje non. Yo konnen sa. E sa k fè w ap wè nan email lan yo di ke y ap evalye kisa yo kapab pote kòm yon solisyon. Sa vle di, si w se yon moun ki te gen yon viza Brezil nan men w, swa yon viza regwoupman familyal ke n konnen yo bay pou 3 mwa, oubyen yon viza pèmanan ke nou konnen yo bay pou 3 mwa tou pou kapab rantre Brezil, viza sa ekspire nan men w, e ou te jwenn li nan mwa janvye, oubyen fevriye, oubyen mwad mas, viza sa li ekspire nan men w avan menm ou te gentan vwayaje, donk anbasad lan ap analize kisa yo pral pote kòm solisyon lè yo reouvè. Yo pa pale de mwa davril, me e lòt mwa pi devan yo paske anbasad lan fèmen depi 26 mas yo pa remèt okenn viza ankò. Men tout moun ki te gen viza nan entèval ke yo mansyone a, ki pa t gentan vwayaje, se si ke y ap panse pou ou pou yo wè kisa yo kapab pote kòm solisyon. Si toutfwa te gen yon viza tou ki te ekspire nan men w nan mwa desanm oubyen novanm oubyen nenpòt dat avan sa, e pou yon rezon oubyen pou yon lòt ou pa t vwayaje, donk daprè imel sa, ou pa nan ka y ap analize w, yo sèlman ap analize moun ki gen viza ekspire de janvye jiska mwad mas. Sa vle di, si viza w ekspire, sèlman sa w ka fè se tann. N ap rete trè atantif, n ap kontinye swiv sit anbasad lan ke yo pataje ansanm avèk nou la, pou n ka jwenn enfòmasyon ofisyèl yo, n ap kontinye chache enfòmasyon, e otomatikman gen yon enfòmasyon, gen yon nouvote, yo ta di kisa pou moun fè, kòman y ap jere sa, n ap vin avèk enfòmasyon an pou ou. Mèsi anpil, se Jonas Amazon, n ap wè nan yon lòt videyo.